Wèl wèl, m pa gen lechwa e maten an m oblije pran drapo a. Pran drapo a pou moun ki pa t konnen, paske m konnen tout moun konn sa deja, seleksyon ayisyèn e de foutbòl la ap rantre la jodi a. Nou egzakteman nan ayewopò entènasyonal peyi Chili. Seleksyon an ap rantre e ofisyèlman nou vini la pou nou resevwa yo. Mesye yo, si m pa twonpe m, yo deja sou pis ayewopò la. Ebyen, nou òganize e yon seyans de byenveni pou yo e gen anpil medya ki deja e prezan e nou gen Haitian Topman, Somos Historia, Chicago 509, on pakèt moun, ti mesye laprès yo e yo la tou nan kominote a, fotograf etc. Se yon fason konsa pou ke nou kapab eksprime fyète e drapo a. Nou pral wè gen anpil timoun la ki leve byen bonè pou yo kapab vin resevwa seleksyon pa yo a. N ap mande pou kameramann nou avanse avèk nou e n ap remèsye Haitian Topman ki ap fè kamera pou nou. N ap avanse, n ap rantre nan èpòt la, n ap fè yon ti montre moun yo èpòt la tou. E kote ke nou ye a, se nan èpòt entènasyonal peyi Chili e se la seleksyon an li menm li genyen pou l ateri jodi an. Epi trè byento, m kapab di le jeudi, yo gen yon match pou yo al jwe fas avèk Chili. E n konnen gen anpil Ayisyen konsekan, Ayisyen pozitif yo, yo deja achte tikè yo pou y ale nan match la le 6 jen san manke. Mezanmi gen anpil Ayisyen ki deja debake nan èpòt la, sa ki gentan achte kat yo deja. An nou avanse pou ke n al wè e moun ki gentan prè pou tann seleksyon ayisyèn de foutbòl la ki ap rantre Chili. Sa fè lontan, lontan nan jenerasyon Ayisyen ki la yo, pa genyen anpil ki te gentan wè seleksyon lè l te vin Chili, enben pou la premyè fwa mwen menm m pral wè seleksyon k ap jwe nan peyi a e nou si e sèten ke seleksyon k ale 10 a 0, 7 a 0, 2 a 1, 1 a 0 l pèdi, n ap fyè kanmenm paske drapo nou an desann, se premye evenman ki pral pèmèt ke lemond wè Ayiti nan Chili. An nou ti jan rantre pou ke n kapab pran enpresyon paran yo ki vini avèk timoun yo jodi an pou vin resevwa seleksyon ayisyèn de foutbòl la. Si n ap gade byen, e nou gentan wè gen anpil moun ki deja la pou ke ann avanse, pou ke yo kapab resevwa seleksyon de foutbòl la. Nou wè mayo Ayiti e ap briye la a, anpil timoun e la a maten an. Ebyen, ou menm kèlkeswa kote w ye la a, n ap mande w si ou vle vin resevwa seleksyon an, e ou kapab e apwoche, pran yon taksi, pran machin ou pou ke w kapab vini. Ann fè yon ti apwoche, e n ap pran yon premye paran, e petèt li ka rele pitit li, l ap prezante l. Bonjou frè, kòman w ye? Bonjou frè Mak. E kisa sa reprezante pou ou jodi a, seleksyon ayisyèn de foutbòl la nan peyi a? Monchè, jodi a se yon gran opòtinite pou mwen, pou m ka wè nou la, nou menm antre tout pou nou resevwa seleksyon peyi nou. Monchè, se yon bagay ekstraòdinè. Ekstra, ekstraòdinè, ni pou granmoun, ni pou timoun. Se yon gwo eksperyans li ye pou mwen menm e pou timoun yo tou ki ap viv eksperyans sa jounen jodi a. Kote pitit ou a? Kote pitit ou an, paske misye vin avèk pitit li la, ki li menm se, yo di m pitit ou an son gwo jwè li ye nan yon klèb isi a. Ah bon, misye ap degaje l kanmenm nan klèb Union Español la, e misye renmen foutbòl, misye vle rive yon gran foutbolè, bon misye e choke m pou m la jodi a, sa yon gran plèzi, gran, gran mèvèy. Look! Kote Lucas? Ah bon, Lucas yon ti jan okipe. E an nou apwoche kote mesye yo, paske Alliance Inter, nou pral bay Alliance Inter love la. E mesye, kòman nou ye? Nou wè Alliance Inter debake avèk mayo l sou li la pou vin apiye seleksyon, kòman sa ye? E m salye tout oditè, oditris, telespektatè Somos Historia yo. Nou la nan èpòt la, se yon gran plezi pou nou menm, pou nou la, pou nou resevwa seleksyon ayisyèn de foutbòl la k ap vin jwe avèk seleksyon chilyèn nan. Nou menm kòm medya, kòman nou santi, paske pou jenerasyon pa m nan, se premye fwa seleksyon ap vini nan peyi a. Kòman nou santi tansyon an nan medya pa nou an? Bon, an reyalite, oparavan, paske te gen anpil rimè ke match la t ap fèt Santiago, match la t ap jwe Villa del Mar. Sa te vin fè gen yon gran tansyon nan kominote ayisyèn de foutbòl la, paske moun yo te vrèman motive anpil pou yo t al swiv kòman seleksyon an pral dewoule di kote de Villa del Mar. Men aparaman ke lè yo vin chanje dat la, yo voye match la La Serena. Bon, bò kote pa nou, nou menm, nou jwenn yon pakèt kòmantè ki yon ti jan negatif, kote moun yo ap di ke yo pa pral nan match la paske Chilyen pa vle, match la politize nòmalman, match la politize ke moun yo pa vle pou Ayisyen al sipòte seleksyon ayisyèn nan, yo pa vle pou Ayisyen pi fò pase yo nan stad la, bon, tou sa. Sa yo se kòmantè moun yo, ki rive sou nou menm antanke medya, nou menm tou nou wè pa egzanp, e si match la te, pa egzanp, si te gen kèk òganizasyon ki gen plis ide de sa tou, ki te ka pale pou sa, pou yo te evite match la te fèt La Serena, paske li t ap poko pi bon pou Ayisyen yo, Santiago ou dimwens. Bon, antoulèka, jodi a, match la pa Viña, li La Serena, kòm motivasyon an tight. Tight. Kèlkeswa jan sa ye, bon, lè n ap byen gade la, tout majorite tikè deja fin vann, e pa gen tikè disponib la prèske. Sa vle di ke, kèlkeswa jan sa ye, nou ret kwè ke stad la ap full moun, e Ayisyen yo motive pou y al nan match la kanmenm. Egzakteman. An nou pran youn apre lòt, mesye. Tout mesye yo, mwen se yon près ki byen òganize, hein. Nèg yo mache a batch yo san okenn pwoblèm. Ban m enpresyon pa w sou match Ayiti, Chili a. Drapo ap trennen atè, pa fè m bagay konsa monchè. Mwen di yon gran bonjou avèk tout moun ki branche nou, k ap tande nou, e m remèsye w tou pou travay ke w ap fè a. E mwen salye tou tout staff lan k avè nou la, gran konplè nan radyo Alyans Entè. E se yon gran plèzi pou mwen jodi a ke pou mwen kapab vin resevwa seleksyon pa mwen. E se yon fyète l ye pou mwen e fyète pou drapo m tou. E menm jan m fè l la, ke m mande pou tout popilasyon an, malgre gon dekonsantrasyon ki fèt vrèman, ke pa rapò a match la k t ap fèt e Santiago, ke li Santiago ke l pa fèt. Mwen mande ke pou nou toujou mobilize, e moun La Serena yo ke m tande tou yo t ap rele m nan telefòn ke yo t ap di yo motive ke yo pa ka jwenn kat pou yo ale, sa fè m santi gon motivasyon k toujou rete e solid, menm jan avèk slogan an ki di alaso! Alaso, alaso, sa ki mouri zafè a. Men nou motive pou match la e nou kontan tou pou nou vin resevwa seleksyon an e nan èpòt la. La nou la depi anviwon 4 è, 5 è di maten ke nou kite lakay nou pou nou vin sipòte seleksyon nou. M pa konnen m ap Samy sou sa? Radio Alliance Inter. Ebyen, se toujou avèk yon plezi nou di bonjou avèk tout fan Somos Historia yo. Kòm dabitid, non pa m se Samy Sosa, animatè spò Radio Alliance Inter, akonpanye de tout staff lan ki vin fè popilasyon ayisyèn nan wè jwè yo ki rive sou sòl Chili an. Ebyen, se toujou avèk yon plezi, yon fyète pou nou reprezante peyi nou, sitou pou nan gran aktivite sa nou vin resevwa seleksyon ayisyèn de foutbòl la. Ebyen, m sur e sèten ke match lan ap vrèman chaje, l ap vrèman lou, menm si match la se nan nò li ye, se La Serena, kanmenm nou konnen nò gen anpil ayisyen, e gen anpil ayisyen ki Santiago oubyen ki nan tout zòn nò a, oubyen ki nan sant tou, k ap ka fè deplasman pou ki al sipòte seleksyon ayisyèn nan. Paske nou konnen match foutbòl lan p ap ka jwe san popilasyon an dèyè l. Ou wè sa m di w? Sa vle di fòk popilasyon an ka dèyè seleksyon an pou seleksyon an ka fè yon bòn figi. Yon match nul devan Chili, se ap yon rezilta pafè. Yon viktwa 1 0 tou, se ap yon rezilta pafè. Men menm si nou pèdi 2 a 1 tou, men kanmenm se ap yon rezilta pafè pou nou, paske nou konnen nou se yon peyi ki pa nan nivo Chili, men ki ka jwe foutbòl avèk Chili nan moman. T-G, konfrè. Se sa k rele lè w gen konfrè wi. Èske w konprann? Konfrè kouvri pou ou. Mèsi bokou. E ba nou enpresyon pa w sou match la, e trè rapid, epi m bliye si w fò w salye piblik la, kiyès ou ye? E bonswa Radio Alliance, Radio Alliance Inter ki an dirèk la sou Somos Istolia ki an dirèk. Somos Istolia, Somos, Radio Alliance Inter ki fè pati de Somos Istolia nan moman n ap pale a la, paske nou fè yon fizyon. Rejim se kwonikè espòtif Radio Alliance Inter, e deja w ap wè m trè fyè la avèk drapo ayisyen m nan men m ap chache yon kwonikè pou. Avèk Aranguiz ki ap fè efò, mwen menm m gen Duckens Nazon, m gen yon pakèt lòt bèl jwè, m gen Mechack Jérôme ke m kwè ladann nan ban defans lan, e Johnny Placide m pa bezwen fè piblisite pou misye, nou konnen se nèg k ap repouse penalite Zlatan Ibrahimovic, yon gran jwè nan mond foutbòl la. Sa vle di pou mwen menm kategorikman m rasire, malgre n sot fè yon defèt fas a Honduras yon gòl a 0, men mwen menm m konfyan e m rete konfyan seleksyon ayisyèn nan ap soti yon viktwa nan lakou Chili. Ebyen, gade, n a pral kontinye pran enpresyon paran yo, enpresyon moun yo. Nou gen 509 Cargo avè nou, e ki li menm prezan maten an. E kòman w ye maten an? E bon, m kapab di w m an plen fòm, m pa konn pou ou menm, men m an plen fòm. Bon, ou kapab, ou ka remake sa maten an. Eskize. Johanne, pran telefòn sa. E ou ka remake sa maten an la, m kite lakay mwen, a pitit mwen, donk m vin sipòte ke seleksyon ayisyèn nan. Men pa kont, m pa bliye la, m pa bliye mak mwen tou. Non men ki enpresyon w sou match la, sou rive mesye nan peyi a, sa fè lontan ke seleksyon an pa nan peyi, pa nan peyi Chili. Bon, e rive nèg yo, mwen pou mwen menm menm, e Premyèman, se sipò pa nou dabò yo pral genyen ki pral pèmèt ke yo genyen match sa. Paske nòmalman, lè n ap gade seleksyon ayisyèn nou te gen avan dènyè a, se pa li menm nou gen jodi a la. Donk mesye yo ap rive la, e m kwè ke kanmenm mesye yo ap trè fatige, e m swete nèg yo met granmoun sou yo paske yo konn fè, yo vwayaje pi lwen ke sa. Donk m kwè ke kanmenm, e s on bèl bagay, s on bèl inisyativ li kanmenm. Dakò, dakò. Mèsi bokou 509 Cargo ki se youn nan moun tou ki apiye nou e nan kesyon sa. Nou pral fè yon ti kanpe e retransmisyon an paske nou pral fè jesyon mesye yo k ap rive. M ap kanpe transmisyon an, men ou mèt rekonekte tousuit paske lè seleksyon an vini, se moman ki plis enpòtan an pou pa pèdi l pou ankenn, ankenn pretèks. Mezanmi, babay tout moun, depi w tande wèl wèl se Somos Historia. N ale, n ap tounen.